Yon gwo salitasyon pou nou tout k ap gade Sante pa m. Mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Nou gen kèk nan telespektatè Sante pa m yo ki mande pou nou pale de kisa ki bon pou yon fi manje pandan l ap eseye ansent, aprè li fin ansent, epi aprè li fin akouche. Jodi an pa t ap sifi pou nou ta pale de tout bagay sa yo. Nou pral konsantre sèlman sou kisa yon fi ta dwe manje pou li ka prepare kò li pou ogmante chans li pou l pote yon bebe ki an sante epi evite konplikasyon pandan gwosès la. Yon lòt lè n ap pale de kisa ki bon pou yon fi manje aprè li fin ansent epi aprè li fin akouche. Li vrèman enpòtan pou yon fi prepare kò li avan osinon pandan li vle ansent, paske sa ka non sèlman detèmine ki tip de gwosès l ap genyen, men tou sa ka ede l gen yon bebe ki an sante. Fòk mwen di nou, travay ak fi ki vle ansent, fi ki ansent, epi fi ki fin akouche, se yonn nan pati mwen renmen anpil nan pwofesyon m nan, paske mwen renmen wè lè yon fi akouche yon bebe ki an bòn sante. Se sa k fè nenpòt ti chans mwen genyen, mwen chache ede nenpòt fi osinon fanmi k ap chache fè yon timoun. Tout medam mwen yo k ap gade emisyon sa a, pran ti chèz, vin koute. Tout mesye m yo k ap tande emisyon sa a, petèt ke madanm ou, sè w, osinon yon zanmi w ap chache fè yon timoun. Tande emisyon sa a pou w ka al pataje avè yo. Emisyon sa ak tout lòt epizòd Sante pa m yo, yo sou YouTube ou ka voye yo al gade l. Le pli souvan, lè yon fi ansent, li pa konnen sa menm lè a. Men, 28 premye jou timoun sa ap devlope an vrèman enpòtan e gen kèk eleman nitritif kò fi an plis bezwen pandan 28 jou sa yo. Sa vle di fòk ou prepare kò w pandan w ap chache ansent pou timoun nan ka jwenn nitrisyon li bezwen an spesyalman pandan 28 premye jou sa yo, jan mwen sot mansyone an. Nitrisyon yon fi bezwen nan dayèt osinon rejim ni depi lè li ap eseye ansent rive a lè li fin akouche chanje. E si w panse a sa, se yon bagay ki sanble nòmal. Dayèt yon fi ki ansent jodi an afekte tout jenerasyon k ap vini. Li enpòtan pou w kenbe pwa w nan yon nivo ki nòmal depi anvan ou konsidere ansent. Jounen jodi an, anpil nan nou gen twòp pwa e gen anpil rezon ki koz sa. Gen anpil research ki montre ke toutan ou pi gwo pandan ou ap chèche ansent, se plis konplikasyon ou ka genyen pandan gwosès lan. Kisa menm yon fi dwe manje anvan li ansent? Gen plizyè eleman nitritif ou bezwen nan dayèt ou. Kèk nan yo pi enpòtan ke yon lòt. Eleman ki vrèman enpòtan yo se fè, folic acid avèk kalsyòm. Ann pale de fè. Sa nou rele iron pa bò isit la. Li vrèman komen pou jwenn nivo fè nan kò yon fi ba depi menm anvan li panse fè yon timoun. Rezon an se akoz de règ yon fi genyen chak mwa avèk jan yo manje chak jou paske gendwa yo pa vrèman enkli manje ki gen bon valè fè nan dayèt yo. Sa vle di, depi anvan fi a konsidere chache ansent, li komen pou nivo fè nan kò fi an deja ba. Ou jwenn fè nan fwi de mer yo, tankou nan pwason, fwi de mer yo gen zenk avèk bon kalite grès ladan ki bon pou ede sèvo timoun nan devlope. Nou jwenn fè tou nan vyann, tankou poul, kodenn ak bèf. Pou kalsyòm nan li menm, kò fi an ak tout bebe an k ap devlope an bezwen yon kantite kalsyòm. Konsa tou si kò fi an pa gen ase kalsyòm pou bebe k ap devlope an itilize, sa ka koz bebe an itilize kalsyòm nan zo fi an e si sa fèt anpil, fi sa ka vin riske fè maladi zo pita. Li rekòmande pou ou konsime apeprè 1000 miligram kalsyòm pa jou, ki se apeprè 3 glas lèt si chak glas sa yo gen 8 ons lèt ladan yo. Pou folik asid lan, li fè pati vitamin B yo. Gen 8 kalite vitamin B. Ou jwenn folik asid la nan tout kalite fèy vèt ou manje, tankou epina. Gen anpil sereyal yo ajoute folik asid ladan tou. Epi ou jwenn li nan pwa, ou ka pale ak doktè w pou wè si ou bezwen pran vitamin pandan w ap chache ansent. Li rekòmande pou pran apeprè 400 mikwogram folik asid. Gen de seri de pwoblèm medikal fi an genyen osinon medikaman li deja ap pran ki ka vin rann doktè l monte valè folik asid li bezwen pandan l ap chache ansent osinon pandan li vin tonbe ansent. Ann pale de kisa k ka rive si fi an pa gen eleman nitritif sa yo nan kò li. Si yon fi pa gen ase eleman nitritif sa yo, li riske pou li gen anpil konplikasyon pandan li ansent. Anplis, tibebe an ka riske fèt ak kèk pwoblèm medikal. Pa egzanp, sèvo timoun nan ka pa fin devlope, epi li ka gen pwoblèm nan kolòn vètebral li. Nou pale de kisa pou yon fi ajoute nan dayèt li, men kisa pou l evite? Evite fimen osinon rete kote moun k ap fimen, paske menm si ou menm ou pa fimen, men si ou rete kot moun k ap fimen, pede respire vapè sigarèt lan ka afekte sante w. Anplis, evite bwè alkòl osinon kleren. Lòt sa w ka fè se redui sou valè kafe ou bwè nan yon jounen. Kafe gen benefis li e mwen gen pou m fè yon emisyon sou sa, men li rekòmande pou yon fi ki ansent osinon ap chache ansent, redui valè kafe ou konsime an a pa plis ke 200 a 300 miligram kafeyin pa jou, ki se apeprè 2 kòp kafe pa jou. Konsime anpil kafe pa jou ka redui pousantaj chans ou pou w ansent. Anplis, kafe redui kapasite pou kò absòbe fè avèk kalsyòm, ki se 2 eleman nou di deja ke kò bezwen, spesyalman lè w ap chache ansent. Kisa pou nou sonje nan tout sa mwen sot di la yo? Li rekòmande pou yon fi chache manje sa k bon pou sante w depi anvan menm lè w ap chache ansent. Gen kèk eleman nitritif tankou kalsyòm, fè ak folik asid ki enpòtan anpil pou fi an avèk devlopman bebe an. Konsa pou fi sa ka ogmante chans li pou l pase yon gwosès ki gen mwens konplikasyon epi pou li ka ogmante pousantaj chans li pou li fè yon bebe ki an sante. Men avan nou ale, mwen ta renmen pale nou de yon konpani ke Sante Pa m asosye avè l, li rele Arbonne. Nou konnen kòm nitrisyonis kominote ayisyèn nan, mwen pa t ap janm pote yon bagay ban nou si mwen pa t kwè ladan. Pa gen yon konpani deyò an kòm Arbonne. Arbonne se yon konpani ki gen plis ke 35 ane depi li egziste e mwen vrèman enpresyone de kalite pwodui Arbonne vini avè pou nou. Yo gen anpil pwodui de bote, pwodui pou po, epi sa m plis renmen an se pwodui nitrisyon. Sa fè m fyè de konpani sa se paske pwodui yo itilize yo pur, gen anpil engredyan ki toksik, jounen jodi an nou jwenn yo nan manje nou, nan krèm po nou sèvi, nan mekòp nou itilize. Arbonne gen plis ke 2000 engredyan ke yo pa mete nan pwodui yo fè yo. Sante Pa m chwazi asosye avèk Arbonne paske pwodui li yo pwòp, yo pur, yo pa gen engredyan toksik menm jan ak lòt pwodui ki deyò yo. M ap ankouraje nou sipòte Arbonne, nou gen pou n pale plis de Arbonne, epi nou gen pou n prezante pwodui yo nan yon lòt emisyon. Si n ta renmen konnen plis, vizite website mwen, mirlinefouron.arbonne.com. Sonje tout epizòd Sante Pa m yo sou YouTube, annik tape Sante Pa m, epi n ap wè epizòd yo. Toujou voye kesyon nou yo sou YouTube, Instagram, avèk Facebook. Nou kanpe la jodi an, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.